Ayiti l al chèche ou, ou still ap pran pòz ou sou moun nan, li pa fè sans. Manmi, se ou pa konn Jonathan. Mwen menm m vin isi a, ti tan m gentan fè a m konn Jonathan, m rekonnen l ankò, m gentan konn bout anba Jonathan. Jonathan e mache l ap mache kouche jèn fi sa Jonathan fè? Lovely, Lovely ou manti. Ki bagay de serye Jonathan fè? Lovely ou manti. Ok, manmi m manti, èske w al sou telefòn li, ou konn modpas li? Sa m pèdi nan telefòn li? Oh, sa w pèdi nan telefòn li? Mwen menm se sèl fanm ki pa janm bezwen al nan telefòn mari m non. Si l vle al nan telefòn mwen sa se li menm. M pa janm rann gason sèvis sa paske mete nan may ou. Moun nan gen dwa pa nan anyen, l ka gen yon zanmi, jou a l tonbe sou yon mesaj li p ap fè w byen. Sa m pèdi nan telefòn mari m? Epi tout nan kò w? So what? Sa se li menm. I don't care. Manmi ou fè Jonathan sa twòp konfyans manmi. Mwen menm m di w sa, ti tan sa m konnen m fè a la m wè bout anba Jonathan. Ou wè bout anba de kisa Jonathan? Sa Jonathan genyen? Jonathan e du bien l fè w wi Lovely. Oh, ki du bien l fè la? Se du bien Jonathan fè w. Paske kadejakè a ki te pran m nan, ki te lage w anndan m nan, li poko leve yon pay pou ou. Li poko leve yon pay pou ou depi w ap viv. Hein? Mesye a depanse ti swè kouraj li l antre l al chèche w an Ayiti. Bay yon moun rezidans se pa yon bagay ki fasil non. Tout depans yo ou ki te fè yo wi manmi. Bay yon moun rezidans pa fasil san sipò m pa tap ka fè l. San sipò Jonathan m pa tap ka fè l. Manmi ou fè Jonathan sa twòp konfyans. Jonathan gen twòp fanm pasi pala al nan telefòn Jonathan wap wè si se ti bagay. Lovely kiyès ki dòmi dèyè do Jonathan chak swa? Oh paske li dòmi dèyè do chak swa pa gen lòt fi? Jonathan pa konn dòmi dèyè enben lap fè de bon de ki lakèl bon on fanm al livre devan bay Jonathan salòp ou salòp pase Jonathan pa gon panago lap fè anndan fant djanm Betty lap mouri. Ou tande m byen? La, la, lè l di bon, fann yo, anndan fann djanm wap mouri, yon lòt fanm ki poko vle l kite w tande, lè l vire do ale. Yon lòt fanm ki kisa? Yon lòt fanm ki poko vle, ki poko vle pran nan kite w. Mwen map di antoulèka pran mou anndan kay la. Depi kisa w tou leve? Ou konprann atis? Yon lòt fanm ki poko vle kite w. Ou tou leve w ale. Ou pran denyè liy nan. Aksyon! Wap vin pale Jonathan gen fanm, de ki lakyèl Jonathan te gen fanm? On salòp moun nan on pa itil, on Olivia ki gen foli nonm? Ou wè Jonathan nan fant djanm Betty lap mouri. Ah bon? Nan fant djanm Betty lap mouri? Enben manmi, on fanm ki poko bezwen l ki fè w pale konsa. Wap konn jòj. Ou gen pou pran nouvèl. M pran nouvèl ou what? Make sure w fè sa m di w fè a. Anndan pou antre atis. Ou te soti anndan pou antre. Non, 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 non. Bon, mwen.